pwoblèm mwen mesye. Michel Martelly. Olivier Martelly pa travay yon jou. Kay li koute 9 milyon. Pou menm jan y ap sanksyone Michel Martelly, pou n kòmanse ache manchèt nou, pou n di koupe tèt, boule kay, koupe tèt, ap pwomennen nan figi moun. Yon asasen, yon kriminèl, yon bandi legal. Li bay tèt li non bandi legal, epi se li k ap dirije m. E l se bandi vre. Jodi a Martelly vin mande m, vin la, pou m mande l konbyen ti mamit diri a vann. Pou m mande Michel Martelly konbyen ti mamit diri a vann. Pou m mande bandi legal la. Konbyen glòs lwil la vann? Konbyen sachè spageti a vann? Jodi a, katye popilè yo, ti jèn gason, ti jèn fanm, menm lèt poko sot nan nen yo, Martelly ame yo. Michel Martelly, jodi a wout ou se penitansye nasyonal. Nou mande Kanada, nou mande Etazini, aprè n fin sanksyone asasen kriminèl sa yo, fò n mande Leta ayisyen an pou mete yo anba kòd, pou y al manje pa bokit, kaka pa bokit nan penitansye nasyonal. Jodi a n di pèp ayisyen an, leve kanpe pou n al di nèg sa yo sètase. Pandan Kanada ap sanksyone yo, sa n ap fè? N ap achte manchèt nou, n ap koupe tèt! N ap koupe tèt! Pandan Kanada, pandan Etazini, pandan Lafrans ap koupe viza yo, nou menm n ap achte manchèt nan magazen, sa n ap fè? N ap koupe tèt! Boule kay! N ap koupe tèt! Boule kay! N ap koupe tèt! Boule kay! Jodi a, fanmi Martelly pa gen dwa alèz. Alò, Arab, èske sa vle di ou aplodi desizyon peyi Kanada pran kont Michel Martelly, Lamothe, Henry Céant? Jodi a nou konnen Henry Céant, lè l te premye minis kijan l t ap manniganse pou l t asasinen prezidan Jovenel Moïse. Lamothe, jodi a ou te ka yon nèg ki kredib, ki onèt. Dèske ou te kite s on asasen, s on kriminèl, s on bandi legal ki te vin fè w entegre nan pouvwa an Ayiti, ou te konnen w t ap pote move tit la. E non sèlman sa tou, ou kite Michel Martelly jwe w. Kote l pran Olivier Martelly, kòb 25 stad la, se milyonè l fè l milyonè. Olivier Martelly milyonè wi, avèk kòb 25 stad la. Lè fini l di w gade nan pak Sent Terèz, w ap wè 25 stad la. Anndan pak Sent Terèz wi, 25 stad la chita. Jodi a n di, Kiko Seremi, Gran frè madan Martelly, ou mete milyon atè pou asasinen Arab la. Ou mete milyon atè pou asasinen tout ti mesye Arab yo. Jodi a se byen konte mal kalkile. Nou se Ayisyen, nou se pitit Desalin. Jodi a bout tè papa nasyon an, bout tè papa Jean Jacques Dessalines nan, mwen eritye de li. Se eritaj manman m ak papa m, se zansèt mwen yo m ap jwi. Jodi a Martelly prive m de libète m. Martelly prive m de endepandans mwen. Sa k fè sa? Nou bliye an 2004, lè Aristide, m pa di Aristide se li k meyè, se li ki sen, men Aristide t ap fete 200 zan endepandans lan. Bandi legal, Baz Galil, Gwoup 184, yo te kanpe, yo te fè n pa fete endepandans lan. Se la a wi n fondre nan labou a. Se la a wi! Espri zansèt yo kòmanse nève, yo fache, paske yo wè nou pa ba yo valè. Mwen pa di Martelly pa ta ka leve kont Aristide, men 200 zan endepandans lan, nou wè kijan gwoup 184 la te kanpe pou n pa t fete 200 zan endepandans nou. Jodi a, n di pèp ayisyen an leve kanpe. Leve kanpe pou n atake Martelly. Pandan y ap koupe viza, achte manchèt, achte gazolin, koupe tèt, boule kay. Se lè sa n ap batay. Nou pa ka kite yon asasen, yon kriminèl tankou Michel Martelly ap mache jwe bal nan tout peyi di mond. Jodi a Martelly te pran ti mamit diri a 6 goud. Jodi a mèsi Martelly. Ti mamit diri moute 200 goud. Yon glòs lwil ki te a 2 goud edmi. Jodi a glòs lwil la pase a 80 goud. Yon sachè spageti ki te a 15 goud, 2 pou 5 dola. Jodi a li pase a 200 goud. Mèsi bandi legal. Mèsi Roro Nelson. Mèsi André Michel, madan Ariel ki te di l se avoka pèp la. Jodi a, leve kanpe, nou di, wè, nou nan koup dimond lan la. Koup dimond nou se balèn nou, se jete dlo. E n konnen, depi Brezil pèdi gade, nou pral chache match la nan men Ariel. Depi Ajantin pèdi, depi Ajantin pèdi, nou pral ka Ariel. Jodi a nou ap chofe pou Argentina tout Brezil elimine paske n konnen se sa k ka mennen liberasyon peyi a. Eliminasyon Brezil, eliminasyon Argentine, se li k pral fè pèp sa leve kanpe. Jodi a pèp la se match y ap gade. Jodi a ou nan grangou, ou nan povrete, m pa kwè se match ou te ka gade. Nou pa nan match nou menm. Match nou se jete dlo, se limen balèn. Jodi a nou nan 20 novanm. 20 novanm 2022. Arab, Kanada pran yon desizyon pou l sanksyone kèlke alò, ansyen otorite. Donk nou pa san savwa, Kanada pa ka pou kont li nan desizyon sa. Ou gen yon mesaj pou dyaspora yo, piske Martelly pa an Ayiti, anpil nan mesye yo pa an Ayiti. Ki mesaj ou gen pou dyaspora yo? Jodi a, m ap di frè m ak sè m ki te kanpe, t ap milite, t ap batay pou n derasinen ekip asasen kriminèl yo. Michel Martelly pa ka nan mawon. Dimitri Vorbe pa ka nan mawon Ozetazini. Reginald Boulos ki mete m nan povrete a pa ka nan mawon. Jodi a l nesesè pou n mache chache yo. Nou ka pa ka mete dife, men sa n ka fè a fè l. Fè lejitim defans nou. Martelly pa ka ap jwe bal nan figi moun nan mond lan. Reginald Boulos pa ka flannen nan mond lan. Dimitri Vorbe pa ka flannen nan mond lan. Jodi a, chak kote w pase, tout tèt bare, se pou se pou Toto, tout tèt bare, se pou Akra. Mezanmi, e sèl moun sa yo t pitit Desalin? Sèl moun sa yo t pitit Desalin? Oh! Jodi a, pèp ayisyen, leve kanpe non, pou n fè yon lòt 1804, pou n fè yon lòt 1803. Libète! Libète ou lanmò! Libète! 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 Alò, kòm presizyon, premye grenn dyaspora ki pral rankontre avèk Michel Martelly, kisa w te kapab konseye l? Jodi a, m di chak grenn frè m ak sè m. Alò, premye grenn dyaspora k ap viv nan kominote entènasyonal la, operasyon an lanse, chache Michel Martelly. Operasyon an lanse, chache Michel Martelly. Operasyon an lanse, chache Michel Martelly. Depi yo te lanse, yo te di w yo sanksyone Martelly, s on bandi, s on asasen, nou dwe chache l. Lè n ap chache l, pa chache l de men vid. Pase misye si s on kalòt li merite ba li l. Si s on kout manchèt li merite ba li l. Jodi a, Olivier Martelly pa travay yon jou nan lavi l. Olivier Martelly pa travay yon jou nan lavi l. Li milyonè wi. Li milyonè wi. Frè m ak sè m ki nan geto a menm manje yo pa ka manje non. Fò Martelly vin la wi pou l vin di nou konbyen ti mamit diri a vann. Fò Olivier Martelly vin mande m konbyen glòs lwil la vann. Konbyen sachè spaghetti a vann. Jodi a li enpòtan pou n konsyantize nou, pou n di nou menm nou se pitit papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines. Leve kanpe, afwonte Martelly, afwonte Kiko St-Remy, afwonte tout asasen yo, afwonte Reginald Boulos, afwonte Dimitri Vorbe, afwonte Pacha Vorbe, tout asasen, Toto, tout tè nan peyi a e pou Toto, tout tè nan peyi a e pou aka, tout tè nan peyi a e pou asasen kriminèl yo. Arab, nou remake plizyè kivèt, foto Sen Jak, si n ap gade la, Sen Jòj, boutèy wonm e bouji nou alimen. Di nou non, e èske ou kapab di ki rezon ki lakoz pandan w ap pale a e ou gen tout ebyen sa yo ki antoure w la? Jodi a Papa Boukman, lè l te soti an Afrik, li pa t gen galil, li pa t gen yon seri de zam mèsenè yo genyen la. Men l te mete tout espri zansèt li yo. Li te rele tout espri lenmò bò manman l, tout espri lenmò bò papa l. Pou l te fè yon seremoni nan Mòn Wouj, pou l te di se, pou l te batize l seremoni di Bwa Kayiman. Se la a batay la kòmanse. Se la a gen batay. Se la a n vin jwenn liberasyon nou an 1803. 1803, batay de Vètyè. 14 out 1791, se le sèman di Bwa Kayiman. Anben se sèman di Bwa Kayiman ki te vin ba nou batay de Vètyè, ki te vin ba nou endepandans nou premye janvye 1804. Jodi a, Jan Jak Desalin ap kontan lè l wè se dlo n ap jete. Jan Jak Desalin ap kontan lè l wè se bouji nou nou limen. Nou jete dlo nan non Desalin. Jete dlo! Jete dlo! Limen balèn! Jete dlo! Limen balèn! Jete dlo! Limen balèn! Jodi a 20 novanm 2022. 20 novanm 2022, sa di nou aklè, nou se pitit ansyen zansèt yo. Nou se pitit Jean Jacques Dessalines. Mèsi Michel Martelly nan sa w mete peyi a. Jodi a m konnen Michel Martelly prè pou l voye touye m. M konnen Kiko St-Remy met lajan atè pou touye m. M konnen bandi legal la bezwen asasine m. Men fò m pale. Nou tout pa ka ret bèbè, fò m pale. E lè m ap pale! Lè m ap pale, pèp ayisyen an ap soulve pou yo di wi, m se moun, fò m viv tankou moun. Jodi a n di operasyon chache Martelly, depi Kanada te sanksyone, nou se achte manchèt nou. Operasyon koupe tèt, boule, koupe tèt, boule kay. Chak sa yo sanksyone, achte manchèt nou, koupe tèt, boule kay. Chak sa yo sanksyone, operasyon koupe tèt, boule kay. Yo koupe, chak moun yo sanksyone yo, koupe tèt, boule kay. Lè Kanada sanksyone yon moun, li di w moun sa se bandi, moun sa se asasen, se li k met peyi a kote l ye a. Tout ti jèn gason t poko gen lèt sot nan nen yo, Mateli ba yo yon galil. Mateli batize baz la, Baz Galil. Operasyon koupe tèt! Boule kò! Koupe tèt! Boule kò! Libète! Ou lanmò! Libète! Ou lanmò!